ekstrè sa a kote n pral pale avèk paran viktim yo. Byen si se papa 2 jèn fi sa ke m pral montre n sou ekran la a, ki vrèman, bon, bon m kite se li menm ki di nou non li paske sitiyasyon an li trè konplike. Men se yon fanmi ki konplètman devaste. M bon m montre n imaj yo rapidman sou ekran an. 2 joli demwazèl ki deja moun ki pa nan lekòl klasik, ki fini etid klasik yo, ki fini etid inivèsitè yo, k ap kontinye, k ap travay pou la repiblik. Sèl peche yo fè paske yo te ankò ap viv ann Ayiti. Eben, se fanmi sa ki detwi, se Sarah, Sarah G epi Sonji, Sherwood Sonji, Desenclos. Donk se yo menm jisteman ki la e sou ekran n ap gade a egalman Josette Fils ki se manman yo, yo rele jeneralman Zèt. Eben se avèk mesye Jean Simson Desenclos nou pral fon a ti pale la sou dram sila, se avèk kanmenm anpil lapenn n ap resevwa li. Nou pa menm mande l kòman l ye, m si ke l pa two byen men se gason, anpil kouraj, anpil enèji. Maître Simson bonsoir e kòman nou ye, s on plezi pou avè n Mèt Desenclos, kòman nou ye an depi de tou, kòman sa ye? Devaste, devaste, m detwi, e vi m ale nan yon espas de kèlke minit, mwen detwi. Ok, mwen detwi. M pèdi madanm mwen, Josette Fils Desenclos. M pèdi 2 pitit fi mwen, Son, Sherwood Sonji Desenclos, ki fini nan dwa, ki son memoran. M pèdi Saradji Desenclos ki fè tout klas li Sacré-Cœur, de kindergarten a filo, e ki ale nan Sike, men maryaj yo, li fini, li te senkyèm loreya pami nan pwomosyon an. E apre li al fè dwa nan UHTA, l ap fini ane sa nan katriyèm ane, epi pandan l ap fè katriyèm ane a, l nan UP, l al fè kontablite. Li t ap travay nan seksyon jiridik nan FIMA. Sonji fè dwa, li t ap travay nan APN, Otorite Pòtyè Nasyonal. E madanm mwen, nou ka di se 31, 31 ane de vi komen. E nou marye trè jèn, 23 zan. E se li menm ki pati, li menm ak timoun yo, ki ale la. Se malfra, vagabon. Daprè sa m aprann, paske m pa t la, se yon tantativ dasasina. Epi yo dejwe l, paske si te dejwe l, yo ap eseye kontoune l. Epi se lè sa a, nèg yo krible machin nan a bal, yo tout pran bal, epi yo met dife. M pèdi fanmi m. Nan moman sa a, mwen te Okap Ayisyen. Epi, monchè, m al dèyè pran avyon, pa gen plas. Otobis yo pa ka deplase. Mwen pran wout la sou yon motosiklèt, m peye yon motosiklèt, m mete m Ench. De Ench, lè m rive Ench, m pran yon motosiklèt, m mete m Mirebalais. De Mirebalais, m pran yon ti bis yo. Lè m rive pou m antre, m pa ka antre ni Kwadèboukè, m pa ka fè ni pa Bon Repo. Poukisa? Bandi ap tire. Se yon zanmi m ki repere m, ki fè m fè yon eskal yon kote, epi pou m antre lakay mwen. M fè yon ti tan pou m kapab. Kounye a, se nan se aspè legal yo m ap regle, piske ou konnen, yo te pran yo, yo mete yo nan yon mòg, e nou menm fò n fè konsta, jodi a m fè konsta, demen fò m al dcpj. Daprè sa yo di m, de telefòn timoun yo, e bandi yo ap itilize li. Donk, monchè, m pa bezwen di w, m pa gen vi ankò. Paske se fanmi m ki detwi. Wi, se fanmi an ki detwi. Se konplètman grav, men ann gade sa, ou te Kap Ayisyen, kòman ou resevwa nouvèl la? Kòman w resevwa yon nouvèl konsa? Kòmsi ou Kap-Ayisyen, yon moun rele w, li di w, kòman w resevwa yon nouvèl konsa? Paske mwen, m pa wè kòman m pral rele w pou m ba w yon nouvèl konsa. Malerezman. Maître Desenclos, èske pa gen mwayen m ka rele w dirèk? Paske m te eseye rele w li pa pase, WhatsApp la bay ti pwoblèm la. Ou mèt rele. Eben ok, bon m eseye rele w dirèk paske nou vle mesaj la pase klè. Nou ka konprann sa lasosyete, donk nou oblije a prale douseman paske nan depi de tou, se vre gen ti enfòmasyon ke m ka pataje ak nou demen sou sitiyasyon sa, men konprann nenpòt jan sa ye, yon papa k ap resevwa nouvèl 2 pitit li asasine, plis madanm, konprann kisa sa vle di. Antouka, ann fè kontak avèk Maître Simson Desenclos pou n konnen plis detay sou dosye a. Nou oblije ale douseman, gen kesyon m p ap ka oze poze l nan moman an. Rete branche. Alo. Yes, Mèt Desenclos, nou te eseye refè kontak la pou kapab pase pi byen. Di nou non, paske mwen menm m twouve ke li ta parèt un ti peu difisil pou mwen pou m ta rele w pou m anonse w yon tèl nouvèl. Kòman w pral aprann nouvèl sa a e ki pral premyè reyaksyon w lòske w aprann yon nouvèl konsa? Monchè, ban m ba w. Mwen de fi, tout moun konnen se zanmi m, se patnè m. Tout moun konnen sa, tout moun nan relasyon m avèk yo, gen relasyon papa, gen relasyon zanmitay, se mèzamou. Gon moun ki rele mwen, li di mwen, monchè sanble pitit ou a pran bal. M kòmanse rele anmwe, men gon vwazen nou nan kay bò lakay la ki rele m tou. Vwazen m nan di mwen, a bagay yo pa bon. Tousuit, mwen vle rantre, m rele de twa zanmi, ou konnen m nan kabinè mèt Laurent, m kòmanse rele mèt Patrick, mete l okouran, paske yo menm yo pi pre, paske m Okap. E monchè, tanzantan, nouvèl ap vini, nouvèl yo se pi mal nouvèl yo ap pi mal. Pa gen nouvèl ki, pa gen nouvèl ki vini pozitif ki ta di w monchè, sanble l ta pran bal, sanble se pa li, non. Tout moun prèske sou menm liy la. Ebyen, reyaksyon se al pran avyon al èpòt nan Okap pou m antre. M pa jwenn okenn vòl. Tout vòl yo ranpli. M al gade otobis yo, otobis pa vle pase paske nan zòn nan te gen pwoblèm. Kounye a m oblije peye yon motosiklèt, m vin mete l Ench, e Ench m peye yon moun pou mete m Mirebalais, de Mirebalais m pran otobis, lè m ap rive nan anba Mòn Kabrit, e zòn sa yo, bandi achte yo, m oblije rele yon zanmi ki fè m fè kay, ki se moun Kwadèboukè, epi a se moman la, m kòm m fè yon ti tan pou kite loraj la pase, epi pou m antre lakay mwen. Se lè m antre, tout vwazinaj yo t ap tann mwen, ebyen monchè, se vin ki te fèt. Se madanm mwen k ale, se zanmi m yo, patnè m yo, se yon nuit de maji ki la. Se, men, m pa ka di w anyen. Wi, malerezman, son an vrèman pa byen sòti. Bon, m ka konprann tou paske sitiyasyon an pa twò fasil tou non, zanmi yo k ap swiv, son an pa trè bon pase, byen ke n te swete l pi kòrèk. Men, an nou gade sa, Mèt Desenclos. M panse ke ou se yon nèg kòm avoka k ap milite, jèn sa yo nan zòn ke yo rete, nan ki zòn yo rete? Nan sou Dyabol, prèske nan menm kote yo asasine yo. Non, non, nou rete nan Marasa 12. Nou rete nan Marasa 12, ou ka, lè si gen blokis sou zòn Kwadèboukè, ou fè anndan w al tonbe sou 22, se Santo 22. Zòn nan, nòmalman zòn sa a pa konn gen pwoblèm, men se anfas nou an. Ok, sa se le site Bouboun nan. Se anfas nou an ki konn gen pwoblèm. Ou nan lari, ou nan lari mèt Dezanklo, ou nan lari? Paske gen lè gon van la k ap bay pwoblèm. E kounya, e kounya. Yeah, m tande w plizoumwen. M tande w plizoumwen. Yeah. Yeah. Wi, wi. Men, wi, ou di ke zòn sa pa konn gen pwoblèm, men èske w pa okouran Non, non, zòn, ti kote nou antre a, ti kote n antre a, nou rete a, e yo konn kite loraj pase dan deyò a, apre moun kouri sòti. Sa vle di pou al fè wout ou, pou ale nan centre-ville. Ok. Non, alò, sa m te vle di w, paske w konnen peyi a vin tèlman difisil, èske sa pa konn rive gen menas ki vin jwenn nou, swa. Non, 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 non. Non, non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ban m ba w. Timoun yo, jou sa a, gen youn k abitye dòmi lavil paske li nan kou, li gen kou le samdi ou pe. E le maten. Jou sa a, li pa dòmi lavil kay matant li. Ban m yon segond, pati sa w ap di a l trè enteresan. Èske se sou kas w ap pale avè nou? Si e sou kas, ou mèt wete l paske son an p ap byen pase. Non, m pa pale sou kas. Se pa sou kas. Enben ok, ok. Ann pale. Pale nou de 2 medam sa yo, paske m ap gade se 2 jèn fi prepare. Gen youn m wè ki konn nan akèy legliz sur le rocher. E sa t fè talè n pral fè yon ti pale ak pastè Forge tou. Mentnan, ann gade, pale nou de 2 medam sa yo. Kisa yo fè an tèm daktivite? Ki kote yo ta prale jou samdi maten sa a? Ban m ba w. Pi gran k rele Sherwood Sondy Desanclos. Li se yon memoran an dwa. Dezyèm nan, ki se Sarah-Guy Desenclos, ki fè tout klas li, fò m di w sa, Sondy fè tout klas li centre d'études secondaires, CES. Sarah-Guy Desenclos fè tout klas li menm men Sacré-Cœur. Li fin fè tout klas li, li fini a 17 an. L ale, li te renmen depi l piti, li renmen yon ti wòb sou medam sik yo krèm. Sekretarya mè Mariani. Li di se ladann l ap bay. Mwen menm se te medsin mwen te wè. Sa l di a, m di se sa w volonte, sa w vle a se li k ap fèt. L ale nan sekretarya mè Mariani. Li pami lè 5 loreya. Li fini nan sekretarya mè Mariani, l ale nan dwa. DH. Li nan katriyèm ane. E pandan l nan katriyèm ane a, l antre nan IP, Inivèsite Pòtoprens, l al fè kontablite paske aktyèlman li nan seksyon jiridik nan ministè dè finans. Lòt la, li menm tou, li nan administrasyon nan APN. De pitit sa yo m genyen an, yo poko janm leve gade moun nan zye. Al gade nan travay yo, bò lakay yo, se lanmou yo ye pou tout moun. Mwen menm, gen de lè m konn ap pase tèt mwen dwat, pwoblèm ka fè m pa sonje yon moun, yo menm fòk y ap voye men yo toupatou pou y ap di tout moun. Nan ministè dè finans ou ka mande, nan APN ou ka mande, tout kote yo ye a. Wi, m aprann sa. Kiyès k ap travay, kiyès k ap travay nan APN ladan yo la? Sherwoodson J. Desenclos. Sherwood, Sherwoodson, pi gran, ok. Se li menm ki avèk inifòm manb dakèy nan legliz la. Inifòm Rock Solid la, wi, akèy la. Ok. Wè, donk sitiyasyon an, donk son anplwaye APN ki pèdi la. On anplwaye APN, wi, on anplwaye APN. E lòt la son anplwaye tou ministè dè finans. Ah bon? Donk Saradji ap travay nan ministè dè finans tou? Wi, nan ministè dè finans. kòm sekretè nan seksyon jiridik la, direksyon jiridik. Donk tou lè de etidye dwa? Tou lè de etidye dwa. Ok. Paske m toujou mete yo, m toujou di yo, depi yo pa fè dwa, yo poko fè inivèsite. E kòm etan done yo toujou zanmi m, yo toujou patnè m, e yo renmen pwofesyon tou, yo toujou di m y ap fè dwa. E Sondji fè dwa menm. Lòt la li menm li fè l aprè l fin fè sike paske l fè sa l te renmen avan. Ok. Se konsa, yon dimanch maten, yon samdi maten, pitit mwen yo, m pèdi fanmi m, fanmi m, fanmi m, fanmi m. Mwen fini, se gè. Se de pitit m gen sèlman, m pa gen pitit deyò. Epi, e de pitit anndan m menm. De sèl grenn nan m gen. Sa w vle m fè? Bon, fòk kounye a la, se prepare m pral prepare. Paske fò m di sa, kounye a m mete lòt fanmi yo, fanmi Natabnila, fanmi LDKL, ok, se fanmi sa yo, fanmi, zanmi pwofesyon, zanmi danfans, se yo menm, m pa rete fanmi, fanmi reyèl mwen, fanmi reyèl mwen, m pa rete ankò. Fanmi pa m, sa m te fòme a, m te konstwi a, m pa rete. Sa vle di ke Mèt Desenclos se sèlman 2 pitit fi sa w te genyen? 2 pitit fi. 2 pitit fi. Ki laj yo egzakteman? Sondji, Sara gen 24 an, dènye a, Sondji gen 28 an. Donk Sondji, Sherwood Sondji gen 28 an. E Saradji genyen 24 an. 24, wi. E m ap, gen yon zanmi ki di m ke mwa sa ta pral, li ta pral fete anivèsè li. Wi, li ta pral fete 23 avril. Sherwood Sondji Desenclos. 23 avril. 23 out. 23 out la. 23 out la. Fèt nan menm mwa avè mwen. Tèt chaje. Donk. Tèt chaje. E se konsa ou gad la menm. Men, kisa, kisa, lè w rantre Pòtoprens, kanmenm gen pawòl ki pale, gen ti bagay ou tande. Kisa w tande nan zòrèy ou? Kòmsi, kòman yo, kòman yo. Premye sa m tande, mwen menm, fò m di w sa, m al sou lè lye, premye sa m tande, sa m tande, yon tantativ de kidnaping, e medam yo ap chache kontounen kidnaping nan, nèg yo vide bal. Kòm se yon machin gazolin yo genyen, gen de kote bal la pran, paske yo tout, lè m al gade, lè m al gade yo la nan mòg la, yo tout pran bal nèt. Yo tout pran bal. De gwo kalib. Yo tout pran bal, men tou konfime sa pou nou tou, yo tout pran bal, men gen youn nan imaj ke m t ap gade ki, m ka di prèske totalman kalsine, kiyès ladan yo ki ta parèt? Wi, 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 wi. E yo tou lè twa, yo tou lè twa boule, yo tou lè twa boule, men gen de manman an kalsine. Manman an boule nèt. Nèt. Tèt chaje. Men èske ou rive idantifye kanmenm ladan yo fasilman? Monchè, ban m ba w, m te gen ase de kouraj paske timoun sa yo ban m ba w, pitit mwen yo kouman yo ye, yo tèlman gen konfyans avèg nan papa yo. Pitit mwen gen dwa ap fè yon devwa menm si devwa m pa metrize l, l ap voye draf la ban mwen pou l di m papa reflechi sou li. Ou wè? Li gen dwa ap fè aktivite travay li voye yon draf ban mwen pou l di m konsa, kòman ou wè? Donk se de timoun ke m gen ki kwè nan papa yo, e sa k fè m gen kouraj pou m kanpe al gade pitit mwen, al idantifye pitit mwen. M idantifye de. M rive idantifye de. E lòt la, m rive idantifye la yon bagay, men madanm mwen, men li kalsine. Li kalsine. Ok. Tèt chaje. Wi, paske m ap gade youn ki genlè te penyen avèk très, li ta sanble Saradji. Wi, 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 se Saradji, wi, Saradji. Wi, wi. Men, lòt ti, lòt ti detay, paske enfòmasyon ke mwen genyen, petèt ou pa genyen, bandi yo, li posib pou ke se te yon tantativ de kidnaping vre, Paske valiz yo te nan men bandi yo. E sa t fè yo kapab jwenn telefòn. E answit, talè wi, talè wi, bon bagay m bezwen w konfime. E answit, e yo ta jwenn nan valiz yo paspò. Èske yo abitye vwayaje oubyen nan? Tou de pitit mwen yo abitye vwayaje. A vwayaje ale lòt tankou Etazini etc. Ale ale Etazini, Etazini. Ok. E Sara di pat vle pati paske li menm viza l ap fini an septanm. Li mande l pou l vwayaje, li di li pa sou sa. Se tantativ m t ap fè an septanm nan pou li pou m voye l ale. Nou ka reflechi la sosyete. Donk se te chwa yo te fè. A chak fwa m mande yo rete lòt bò yo pa. Ou tande. Edens Debat m salye tout ekip tout Ayiti w ap pase sou anpil lòt medya isi a New York anpil lòt kote nan Ozetazini anpil medya fè relè avèk nou aprè midi a mèsi a tout lekip de tout Ayiti Edens Debat Patrick Leroy et tout lekip Kounye a ann gade sa paske m konprann reyalite sa e m pral kite w ale e se anpil kouraj pou ke w aksepte fè ti pale avè n e m te vle se avè m ou fè premye ti pale sa aprè midi an paske mwen te kenbe dosye sa anpil. Ou ta pral di yon bagay. E ban m di w se rad li m te nan men m. Ok. M pa byen tande non. Mwen di w se rad youn ki nan ren m ki mare m ki ban m. Paske depi ou fè papa w konfyans, m pa wè fòk m voye ale an diyite, fòk m kanpe. Menm si apre, apre, se mwen menm m pa la ankò, men m oblije sa. Konprann? An nou konprann. Anpil, anpil kouraj, anpil emosyon, se nòmal. Dayè, se paske se ou menm, se ou menm ou mete anpil kouraj, menm si w wè son an li pa twò byen pase, n ka konprann sa lasosyete k ap swiv nou sou rezo yo. Paske mwen menm pèsonèlman m te ka pa pale, m te ka pa entèvni nan medya, paske se pa yon bagay fasil, men m te vle ke mesye Desenclos fè ti pale sa aprè midi a avè n, sa fè m fè yon emisyon trè espesyal. M te vle yon ti detay sou non timoun yo, kisa y ap fè kòm aktivite, laj yo etc. Men lòt ti bagay, samdi maten, èske w gen ide ki kote yo ta prale? Samdi maten, m te di w sa, Sara di nan inivèsite Pòtoprens li gen kou. Ok. Sa di li te gen kou nan samdi maten? Nan samdi maten. Ou tande? Dòdinèman, li toujou dòmi lakay matant li, kouzin li yo nan Kriswa. Ou la? Wi, mwen la. Men, li pa dòmi, li pa dòmi vandredi sa a. Poukisa? Paske samdi, l ap tou desann avèk manman l a sè l, paske sa pou yo fè a, pou lè fèt la, eksetera, pou yo antann yo pou yo ale pou fete. Bon, istwa de fanm. Wè. Ok? Non, m konprann. M konprann, wi. Istwa de fanm. M konprann. Se nan kou yo pou yo abitye ale. M konprann. E se sa y ap pran kou de samdi. Ok. Bagay yo tris. Du courage, Maître Desenclos. Se yon moman ki vrèman difisil, an depi de tou. Bagay yo parèt konplike. E pou lenstan, ou gen 3 kadav sou bra w la pou antere. 3 kadav. Yo depouye m. Yo kase bra m. Non, 3 kadav. Non, e pa bra w sèlman ki kase. Paske la, mwen m pa ba w manti, yè, mwen te, m t ap ante, nou te nan fineray bèlmè mwen tou. Tout lè m nan fineray la, m ap chèche enfòmasyon tanzantan pou m konnen ki sa k pase. Donk, se pa, se tout moun ki devaste. Se tout moun ke kèlkeswa moun, menm si w poko gen pitit, depi w gen sè w, gen kouzin, ou gen fanmi, ou gen pwòch, se tout moun ki devaste. Antouka, Maître Desenclos, anpil kouraj. M pap ka rete avè w non. Mèsi. Non, mèsi. Se mèsi m t ap di w paske ou dakò fè ti pale sa avè nou. Du courage. Bondye avè w, anpil, anpil fòs. Mèsi. Mèsi. Mèsi anpil. Bon, la sosyete, bagay yo anpil. Bagay yo plis ke tris. Bagay yo pa piti. Bagay yo anpil, wi. M genyen enfòmasyon sou dram nan ki kapab deranje. M chwazi pa di l. Ou wè metye sa a gen yon jan pou w egzèse l. M konn ap swiv de konfrè, gen ti jèn swa k al mande oubyen gen yon moun ki viktim de yon sitiyasyon e yo pwofite sitiyasyon an pou lapide moun nan. Kòmsi yo fè l viktim de fwa. M chwazi pa fè sa. Men gen bagay m te ka di la, m te ka bay kòm enfòmasyon te ka deranje Maître Desenclos. Malerezman. E non sèlman te ka deranje l, ki t ap deranje legliz tou. Men m pa vle pwofite de sikonstans lan pou mwen rann misye pi tris ke jan l tris la. Toutfwa, m ta swete gen ankèt ki mennen autour de ce crime crapuleux, odieux. Paske enfòmasyon ke mwen genyen, lide ou ankò la misyon, se te pou yo te kidnape 2 jèn fi yo. Men kèlkeswa fason an manman yo t ap egzekite kanmenm. M p ap di plis sou sa. M pral fè yon ti pale avèk Pastè Forge. Men bagay yo konplike.